Legliz la, m ap fè legliz la. E m pa bezwen 50 goud ankò. M pa bezwen kòb konsa ankò. M pa bezwen moun ban m 50 goud ankò. M pa bezwen 50 goud ankò paske 50 goud sa a fè nèg mwen anvi kidnape m pou 50 goud. Poutèt yon 50 goud pou yon pastè ap di pou yo vin kidnape m, pastè k ap di vin pran m. Pastè k ap di vin pran m lan, li touye madanm li pou l ka plase a yon lòt fanm. Li touye madanm li, li voye yon maladi kansè sou madanm lan. Yon pastè k rele Makès. Pastè Makès di men li touye madanm li. Li bay madanm li maladi. Li vann li kay dyab pou l ka pran lòt fanm. Kounye a, pastè sa a, se li k ap fè live ki mande w wi, si y ap pran an, e pa sèl Izo pou yo pran, fò yo vin pran m tou. Pastè sa a. Gon nèg m p ap site non l, gon sitwayen m pa vle site non misye ankò menm legliz la. Tout moun legliz la di m pa site non l, men m ka di yon makak. Tout moun konn makak, makak, makak. Makak la, wè, m ap gade, yè swa m ap gade yon kalibous, pa gen diferans ak kalibous. Li mande pou yo lage pastè Locha pou yo kidnape m. E misye konn adrès lakay mwen, daprè jan l pale klè, li konn adrès mwen, li konn kote m ye, li konn ki machin m ap woule, li konn tout bagay, l ap voye nèg yo sou do pye m. Mesye pa okipe nèg k ap voye n vin mouri. Se sa k fè m gon chan tout kò m se dife, dyab la pa ka manyen m, tout kò m se dife. M ap esplike nou Kalibous mande pou yo lage pastè Locha, pou yo pran m. Poutèt 50 goud. M pa bezwen 50 goud la ankò! Pa ban mwen l, m pa bezwen l. Kenbe kòb nou nan men nou, m ap fè legliz la pou kò m. M gon fidèl laba k rele m ki di m konsa, remèt moun yo 50 goud, m ap remèt nou tout 50 goud nou. Talè konsa, Dinèl pran lis la, m moun ki bay 50 goud, m kale w 50 goud ou. Lè jèn nan fini, depi apre sèvis, m t ap tou fè l kounye a wi. Apre sèvis, m ap remèt nou 50 goud nou pou moun pa vin panse m te bezwen. Hein? E, frè Dinèl, pran, pran, pran lo k gen 50 goud la, m kòmanse distribiye l. M te gentan pran tout 50 goud yo mete apa. M di w m gentan pran tout 50 goud yo mete apa nèt la a pou m ba nou, pou m remèt nou 50 goud nou yo.